Mwen gen yon telefòn, mwen anvi enstale doub aplikasyon ladan l. Lè m pale de doub aplikasyon, m pale de 2 Facebook, 2 YouTube, 2 Instagram, 2 WhatsApp e 2 ot, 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 suit an suit. Poukwa pa 2 kont Gmail. Men, wi, ou ka enstale 2 kont Gmail jiska 15 kont Gmail sou yon sèl telefòn. Non, se pa sa m di w. W ap itilize 2 kont alafwa, y ap voye mesaj ba ou pa tou de. Kòman sa fè fèt? Anyway, ban m pran yon egzanp pa WhatsApp. La m gen WhatsApp mwen la. M pral montre nou. Men WhatsApp mwen. M klike sou WhatsApp sa la. M klike sou non sa la, n ap wè moun sa rele Mwen Wonn, Mwen Wonn Top 2. MW Wonn Top 2. M ap ekri l yon mesaj. Oula. Epi m voye l ale. Gade byen, nou wè, menm mesaj m voye a, li vin la. Li reponn sou telefòn mwen an ankò. Wè, men hola m te voye a. Sa vle di se sou menm telefòn nan, yon lòt WhatsApp. M pral montre w ankò. M ap ekri, m ap reponn sa. Bonjou. Mwen Wonn. Chanel TV. Epi m voye l ale. Gade pwofil sa. Nou wè pwofil sa? Epi m ap voye l ale. La m voye l ale. M pral sou lòt WhatsApp ke m te ouvri talè a. Men ni, bonjou, mwen Wonn Chanel. Sa vle di, mwen gen 2 WhatsApp. Sa vle di m kapab met 2 WhatsApp. E poukwa pa 2 Facebook, 2 lòt bagay. Si w anvi konn tito sa, kòman pou w ap enstale aplikasyon doub sou telefòn ou, gade videyo sa jiska lafen. Apre poz la, m ap tounen. Byenvini sou chanèl MW1 TV a. Jodi a nou vin prezante w yon nouvo tuto ki se yon aplikasyon kòman ke w ka enstale chak grenn aplikasyon an doub e answit y ap itilize an doub sou telefòn ou an san ke ou pa bezwen gen 2 telefòn nan men w e kòmsi telefòn ou an sèvi an 2 e ou gen 2 telefòn nan men w. W ap gen 2 de tout aplikasyon sa yo. E m panse ke li enpòtan pou konnen tuto yo pou aplikasyon. Ou pa bezwen aplikasyon jodi a, w ap bezwen l demen. Pa egzanp, ou menm ki ta gen yon telefòn, pa egzanp, li pral gate, oubyen li pral dichaj, oubyen ou gen yon email ou bezwen itilize alafwa ansanm a yon lòt, li trè enpòtan pou konn tuto sa. E si ou enterese, m panse se le moman ou pou kòmanse pa klike sou abòne, e like videyo a, pataje l avèk zanmi w, fanmi w si w ta renmen yo konnen. Men li pa yon obligasyon pou pataje. Men kite yon kòmantè anba pou nou pou di nou ki aplikasyon ou ta renmen nou pote pou ou. Brèf, nou prale. Nou pral enstale aplikasyon nou la. M pral montre nou kòman nou enstale l. Pou enstale aplikasyon an, ou pa fè lòt anyen. Ou ale sou Play Store, dabitid, se la ke nou souvan enstale aplikasyon nou, chèche aplikasyon nou. Ou jis ekri app. Alò, li pa Parisel vrèman non, li se Parallel Space. Anyway, Parallel Space. Men aplikasyon m nan. La, m ap enstale aplikasyon m nan. M garanti nou, n ap chame de aplikasyon sa. E si se premye fwa w pase sou chanèl sa, pa bliye abòne a chanèl la. Ba nou yon like, kòmante, di m kisa w renmen e ki aplikasyon w vle m pote pou ou. Paske n ap travay pou ou. E chanèl la se pou ou. Fò n travay pou ou, fò n pote bagay pou ou, e n ap pote bagay pou ou tou. Ok? Aplikasyon m fin enstale, m ouvri l. M ouvri aplikasyon m. Pa bliye m pa sou telefòn dabitid. E li ban mwen kontra li. M di agree kontinye. La a li ouvè ban mwen. Li di m byenveni sou Parallel Space. M fè kontinye. Wengo, m otorize. M otorize ankò. M otorize. La a, m panse la a m ap telechaje. Bingo, li di m demare. M demare. Epi la a, m pral tonbe sou entèfas aplikasyon m nan. Si m ap eseye fè yon brèf rapèl sou entèfas aplikasyon m nan, n ap wè m gen yon Gmail la, Chrome, WhatsApp, YouTube Studio, Instagram, telefòn, kontak e dot, dot, jiska PlayStation tout, Google AdSense, tout bagay sa yo. E si m ta vle ajoute, pa egzanp, ajoute yon aplikasyon ke mwen pa gen la sou entèfas e Parallel Space, m ap just klike la sou ti kwa sa, epi m al chèche aplikasyon ke m bezwen an. Pa egzanp, n ap wè tout aplikasyon telefòn nan genyen an, li la. Pa egzanp, si m ap pran yon aplikasyon tèl ke, pa egzanp, m ap pran yon aplikasyon, ou pa peye m, ou pa peye m pou sa. Pa egzanp, non, m ap eseye pran yon lòt. Pa egzanp, m ap pran gestionnaire de page. M ap just vin la, m klike sou li, n ap wè l koche an ble, epi m fè, m ajoute a Parallel Space. La, m ajoute. N ap wè otomatikman, gestionnaire an vin la. Sa vle di la, e kòmsi m gen deyò, pa egzanp, si m la m sou telefòn nòmal lan, si m ap chèche l pou nou, m ap fè un petit peu rapid, men ni, n ap wè la, men gestionnaire an, ebyen menm gestionnaire sa ankò, lè m ale e nan Parallel Space, men ni ankò. Sa vle di m ka mete de paj alafwa sou telefòn mwen an. M ta eseye, m ta swete ke nou, sorry, e m ta swete ke nou byen konprann aplikasyon. Se yon aplikasyon ki trè trè enpòtan, kote ke m gen yon Messenger, epi or ke m gen yon lòt Messenger la. M gen yon lòt Messenger la. Pa egzanp, si m ta moutre w Messenger, men Messenger a, men Messenger a, epi men lòt la. E m panse ke nou trè klè. Sa vle di, aplikasyon sa, li pèmèt ou itilize yon aplikasyon an doub. Pa egzanp, si m ap remoutre nou yon egzanp sou WhatsApp la, m ale la sou WhatsApp la, men n ap wè sa make, moun sa rele mwen one top 2. Vin la. M ap ekri bonsoir. La m ekri yon mesaj. M se mwen one top 2. La m voye yon mesaj ale. M pral moutre nou menm mesaj sa m voye ale a, m vin sou Parallel. Alò, se sou Parallel Space la m te ekri l. Men ni, n ap wè. Bonsoir. M ta swete ke nou kenbe videyo sa top. E si tuto sa li itil ou, li itil ou, gade, pa fè lòt. Klike sou abòne a ankò, pataje videyo yo e ede nou grandi pou nou ka pote plis bèl tuto pou ou. Gade, m ale, n ap wè pou yon lòt videyo ou pa.